Bonsoir, bienvenue sur Health Talk. Ici, Dr. Marcel Benoit pour la dernière émission de la semaine qui euh, aujourd'hui est, est le 10 février, 10 février 2019. Donc, je salue tout un chacun ce soir et nous allons. Continuer le processus d'éducation via Facebook. Nous allons converser, nous allons chatter et nous allons essayer de, de, de brasser l'idée, toute une, toute une série de, de, de topics qu'on avait qu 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 commencé la semaine dernière. c'est mardi passé. Donc, je demande à tout un chacun de, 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 de se réunir devant le petit écran ce soir pour continuer toujours notre campagne d'éducation euh, une campagne que je tienne beaucoup à cœur et une campagne que qui fait son chemin et que et la, toute la communauté a apprécié l'effort euh, de cette éducation donc euh, Salut Fabi Moto, salut, salut, salut Madame Solange-Louis. Donc pour m'aider um, pour à faire ce boulot, je vous demande de participer. Je vous demande de, de, de prendre le soin de, de, de partager l'émission à chaque fois que je suis ici. Parce que um, tout seul, je ne peux pas le faire. Mais avec tout le monde, um, si vous part participez à l'émission et aussi vous partagez l'émission, je crois que certainement que vous allez atteindre un, un ami, un frère, une soeur. Donc um, c'est là votre, votre devoir. De, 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 de disséminer cette éducation à travers notre diaspora, à travers Haïti. Donc, euh, je souhaite à tous chacun un bon week-end. Nous allons passer deux heures de temps euh, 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 ensemble et, et, et mille merci d'être branchés. Bon. Euh, Mabdi tout moun, bonsoy la ron badè. Seke avèk moun gran plezir kèm la soy la avè nou. Pou nou kontinuyè kampanj d'edukasyon kè ki komanse yè. E nou mwède pou tout moun. Pou edè mwen fè travè la. A, pou nou edè mwen disemine edukasyon sa a travè tout diaspora. E osi bè a travè tout peyi yè. So, e, ankourajman ke nou ban nan, m apresi lan pil, e, se a parti ke de ankourajman non, nan, ki ban mwen anpil lan moun, ki ban mwen anpil gou, pou m kontinye sa m apfer. Donk, uh, mwen mwade loun nou tout, e, pou mwen mwete, mwen ansam, di Victoria Hill, good evening, um, mwen etouk moun, mwen etouk moun, Mette me ansam pou nou fe travay la pou nou ka fe edukasyon. Antre tan sa mba fe la, mba la evite ket moun la nan chowa la. E pi, panan san sa to, nou menm na fe devwa non, nou pou nou e pou nou fe le, le menm. Good evening, this is Dr. Benoit for Health Talk. It's a great pleasure again to, to be here this evening with you. This is our... Uh, last show for the week um, we had we had all sh we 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 usually have a bi-weekly show on tuesday and saturday tuesday usually standard usually at 7 30 but saturday varies depending on my um on my, on my schedule so um i'm glad that everybody to be is everybody is here to, to today and uh, and um, and what I'm asking everybody to do, uh, to really help me disseminate this camp, this uh, campaign of education, I'm asking everybody to share this live, and that's the job. That's your best thing you can do. By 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 sharing the live, what you actually do, you're helping a fellow citizen. Somebody probably, oh, I mean, who was not aware of, of a certain malady, and then by branching on the, on the show, the person really realizes that's, that uh, he or she learned something. So so that's the promise. So I'm asking everybody to share the live. So what I'm doing now, I'm, I'm inviting. As many as people as possible. And then, then we're going to start with the show. As we are, nou no, pal kontinue. San te komanse mardi la. Mardi nou te komanse pali de le vertu e le kalite e ki kembe yon relasyon an alen. Ou du mwen, le vertu e le kalite ki kembe yon relasyon rete soude, soude pou lontan. Ok, nou pala kontinye sa. E pwito, kom d'abitude, nou pala e pale de medical update. Ok? E pi m genye, kek anons pou m bay la. M bal, bal, bal fey kek anons tala. Le, men, lemvan fin fè anons. An fè anons yo, m ap fin m ap evite kek, kek, kek moun la ki pou vin partisipe ave nou. Ki vin pou, pou vin chita ave nou, vin fè tikoze. Ti pale ave nou. Donk an, um, se sa, se sa, se, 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 se bu a sa. An, um, ma fin evite nou moun yo la. Apre sa, nou pou ale komanse damble ave chowa la. Donk an, ou um, men, antre tan, wap an ti dwa toutou, wap an ti dwa toutou, wap evite zanmi ou, wap evite tout l'anfami. Yon, yeah, pou ni chita ven, veni koum. Vini pali ave nou la, ok? Bon, euh, bon mwen sa, mwen ka evite plus moun ke posib, e pou audience la ka, an ti jan beaucoup plus laj, men nou konen ke li pa posib, mwen evite tout moun, an, mwen apensi evite plus moun ke posib, ok? Bon, ok, ok, donc an nou men, nou ka fe res la, E mande nou pou nou akompanye mwen nan kampanye sa. Ok. Ok, aswe la, sou fèd blanche. Nou pral pale de 2 topik. On mer avek... a kolop date. E pwi, e pwi avek. E topik d'oujoudu ya, se le tre e le vertu ke on moun soubozè gen lakali. On koupe soubozè gen lakali pou kakebe yon relasyon, yon relasyon. Asi lontan. Ok. Ok, bon, mwen fèm fèm ti devwa la. Mwen fèm ti devwa mète ou prop. Invite m, plus moun ke posib. E nou mèm tou. E nap, nap fèm mèm bagay mwen fèm ti devwa la. Nap invite zanmè nou. Nap invite tout la fèm mi la ki pou veni chita ave nou la. Veni pran, veni partisipe. avèk nou la. So, uh, se Dr. Benoit ki avè nou la, nou, again, se yon gran pleziye ki yon mpren pou chak tam chita la avè nou, pou nou fè ti pale san asamblan, e madè nou pou nou fè tan mye pou nou fè sa tou, pou nou evite zan vè nou. So, I ask everybody to share the live, share the live with your friends, Share the live with your cameras, share the live with your family members, and share the live with everybody. Okay. So um, I'm trying to do my best to invite as many people as possible, but uh, it's not often possible to invite everybody. But I'm gonna stop very shortly. Okay. I'm gonna stop, I'm gonna stop very shortly and then I'm gonna stop with the program. Ok, menm kon se fèm mal la, eh. Ok, bade, me, me vevite ki rampil mon la, eh. Eh, rea tout mon kap vini, eh, bat, on ba okon, okon, eh. Men apè si evite plus moun ki posib. Ok, paske ou wèl non se edukasyon, nan apè si eduke, eh, tout mon, ok. Pou tout mon kap jwen, an ti ki choy. Ok, ok. All right, let me let me stop let me let me stop right there. Okay, let's go. Bonsoir tout le monde. Sonia Midi, salut. Rachel Joseph, salut. Solange Jean-Louis, Madame Solange Jean-Louis, salut. Fabimoto, encore une fois de plus, salut. Luna Pierre-Louis, salut. Madame Nicole Muller, César, salut. Madame Kerta George, collaboratrice salut. D. Victor Ahi, salut. Derviline Der Desaline salu Mildri Tassi Simon La sezon mi pam Toujou preysant Mildri salu euh, Lout Benami salu Monine Joseph salu euh, Mes salutation euh, Madame Nicole Muller Cesar Mark Jensen Kevin Kevin Glynis salu Malou, c'est Robert, salut. Bonsoir, Mar ma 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 Marlou. mer salut. Carole Canon-Edouard, salut. Jean Jesse, salut. Zenderling Miki, ah. Dieu ma petite sœur, salut. marie salut. Bonsoir, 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 Zenderline. Bonsoir, Dieu Oshendo Damu, salut. Fabiola Alexis, salut. Maggie, Margaret Damas, salut. Rachel Joseph, dit bon travail, Dr. Benoit. We appreciate your passion, devotion to educate the community. We appreciate you and thank you for the appreciation. Dina Lenly, salut. Madame Nicole Muller, disons un respect, bienveillance, conscience, concision, amour et responsabilité. Mille merci, Madame Muller, Madame Nicole Muller-César. Dominique Montpellier-Dodo, salut. Marjorie Apollon, salut. Euh, Loventia Mathieu, salut. Et Mon, Monalisa Ferrari, salut. Marjorie Apollon, salut. Donc, euh, donc, je vous demande de. Quand même. Les autres personnes, je vous demande de. de, de, de tout, toutes les personnes qui sont, qui, sont, qui, sont, qui sont présentes, je vous demande de partager l'émission avec vos amis. Bon. Avant de commencer ce choix-là, nous en trois annonces de fait. Ok? Premiyaman, la premiye anons, se ke Madame Kerta George se yon poetes se yon fam vanyan se yon fam kem gen perispe pou li pou loyote li pou devosyon li pou amon li, amon pou la patri amon pou peyi li e tout sa ki de bon pou peyi li fel e les les on livre, les publier, on livre, de, on livre, on les on on, on, on en poèmes que que, que bouliers donc euh, l'affaire on sort de l'affaire on sort de et on sort de et vente de signature. et le 16 février il a fait les il euh, fait les Bonsoi Majoria Polon, bonsoi Kanye Olivier, bonsoi Mireille Manoli, Jean-Marie Pétion, salu du Canada, salu mon pot, salu mon frè. La fè li le 16 fevriye, mou kwa ki samdi prochen, e nan uh, Che Mireille avèk um, Darlan Production. Kapi, kapi, a Monalisa, salu, salu Monalisa, happy Black History Month, the same thing too. Um, la fèli e le 16 fevriye nan Che Mireille avèk um, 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 e promoteur a se Dallon e pi uh, avèk la Marasa la fèli le, le, le 16 fevriye avèk e participasyon on um, ben krele impresyon. Donk nouman de pou tout moun ki remè Kierta tout moun ki apresye Kierta ki reme kerta pou nou veni bal kout, on, on bali anti amon epi anti love anti anti alantiez kerta ma makorije ma se sora se se alantiez pa ashe mire alantiez kerta ap fon vante de signatiu pou liv li men liv la mes livres là, mes livres et les les, les, les Georges kata dans le couloir de la résurrection. Donc je vais je vais prendre mon temps de lire un ou deux poèmes dans, dans ce bouquin et, et vous verrez que euh, euh, vous verrez que euh, euh, que et et, et l'essence que E liv la gen. Bon, me gen sa. Gen, poumye poen. Mwen pala isti. Mwen pala isti de poum. Poumye a, se li om. Om. Don sou fèd branchè la, m ap li on, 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 on bouken ke kerta. E li pa la fon vante de sinyatur eh, Le 16 fevriye Nan lantiyèz Avèk impresyon Non mè depote Bon, ban mè repete Ban mè recite On pwemye pwem Pwemye pwem nan li lè om Je te konstuit dans l'imaginaire De ma sensibilité de femme Et dans mè désir de t'avoir Je te construis encore dans la volupté de mes passions. Je t'accorde un souffle et tu deviens âme. Créature de mes sens, je viens tout entière vers toi. Apprends-moi à te connaître. Te connaître dans toute, la, dans toute la largeur de mon lit. Dans toute la longueur de mes rêves. Homme que j'aime, homme singulier, jamais pluriel, homme particulier, homme réel, homme de mon être, me voici ce soir à tes côtés pour profiter de la ferveur de cette nuit si tendre, si douce, là. Où tout sommeil pour déguster tes que j'aime tes que je t'aime homme inspiré du désir de l'amour de, la de la de la convoitise de la perfidie homme de ma terre natale avec qui je savoure mon bonheur mais quand mon cœur pleure de trouver T'emparer sont sont mes désirs afin que ma vie soit toute pleine de toi. Je t'installe au-dessus de toute confusion et laisse-moi t'aimer encore et encore pour toute une vie. C'est -ce un bel poème. Hein? Très joli. Très joli. Très joli. Allez, premier poème. M'ballions-le pour nous. le pour on parle on l'autre pour nous. Ben, ouais. Ben, ouais, ouais. ça pour nous, la peur d'aimer. Salut, salut tout le monde, salut. Tolespierre, salut. Yveline Alexandre, salut. Milan Noël, salut. Carl Henry, salut. Kaïn Henry, salut. Ed St. Jean, salut. Monique Desrochden, Barbier, salut. Magdalena Charpentier, salut. Bonsoir Jean-Marie. Oui, c'est très beau, hein? c'est très, très beau. Peut-être que je, je, il faut que je, il faut que je, je relise ce poème. C'est très, très beau. C'est très beau, très beau. Lorsque, là, laisse, laisse, moi laisse, laisse-moi laisse, laisse, laisse relire ce poème, ça. moi mais la mort. Euh, ce poème a été, a été écrit par madame, madame, euh, madame Georges kierta Et le poème s'intitule Homme. Et un très beau poème. Et je crois que Monique appréciait, je crois que mon lui mais je me dis encore. Je me citer encore. Homme, je te construis dans l'imaginaire. Ouais, c'est comme ça, son, son garçon que la privée. De ma sensibilité de femme, dans mes désirs de t'avoir, je te construis. Encore dans la volupté de mes passions. Je t'accorde un souffle et tu deviens homme, créature de mes sens. Je viens tout entière vers toi. Apprends-moi à te connaître, te connaître dans toute la largeur de mon lit. Oh bon Dieu! Apprends-moi à, à te connaître. Te connais dans toute la largeur de mon lit, dans toute la longueur de mes rêves, homme que j'aime, homme singulier, jamais pluriel, homme particulier, homme réel, homme de mon être, me voici ce soir à tes côtés pour profiter de la ferveur de, de cette nuit si tendre. Si douce, là où tout sommeil pour déguster t'es t'es que je t'aime. Homme inspiré du désir de l'amour, de la convoitise, de la perfidie, homme de ma terre natale, avec qui je savoure mon bonheur. Même quand mon cœur pleure, te trouver t'imparer de mes désirs afin que ma vie soit toute pleine de toi je t'installe au-dessus de toute confusion et laisse-moi t'aimer encore et encore pour toute ma vie <laughs> Aïe, aïe, aïe ça c'est be belle ça c'est belle baga ça c'est belle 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 un bel bel poème sérieux deuxième nom Kanedike, kena fan ene Amazon, uh, kerta, uh, katlin, uh, ou ka pala ve kerta keta ka, ka forjon yon, e ban mwen ki esiden ke, 1.017.2 pou mes ore, oui, genelman de ke, wèk ene out our book, uh, kerta, tu pwè yi repond a, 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 a l'odyans, uh, av kesta. Euh, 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 oui, game toujours, Game on toujours, guémonde toujours, guémonde toujours, guémonde toujours. Voici le bouquin, voici le bouquin. Et puis, c'est une femme, hein. C'est une, une femme. Euh, Deuxièmement, c'est la peur d'aimer. La peur d'aimer. C'est par peur de t'aimer que souvent j'ai pu sympathiser avec mes tristesses, mes ennuis, mes douleurs. La peur de ne jamais être heureuse me rend souvent malheureuse. C'est pas peur de ne, de, de ne pas te voir, te parler, te toucher, te sentir, que je rêve de toi les yeux ouverts. C'est pas peur de ne pas t'avoir, que les lettres que je, que je t'ai écrites ne te jamais. C'est pas peur de te perdre que je crains de t'appartenir. C'est pas peur de te perdre que je crains de, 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 de que je crains de te que je crains de t'appartenir. Que je veux te protéger. Je t'aime pour moi, ma chanson, mon univers. C'est trois. Enfin, quand je t'ai eu, quand tu es venu à moi, toute pensée, toute émotion personnelle, j'ai senti que tu es ma symphonie. Ta voix, même de loin, me laisse une mélodie. Mais, Kata, ben sérieux, ben sérieux, ben sérieux, ben sérieux, sérieux, sérieux. Je vais relire encore le poème ça, parce que le poème ça m'a pile tout. La peur d'aimer. Tenez, prends nous, vous C'est pas peur de t'aimer que souvent j'ai pu sympathiser avec mes tristesses, mes ennuis et mes douleurs. La peur de ne jamais être heureuse me rend souvent. Malheureuse. C'est pas peur de ne pas te voir, te parler, te toucher, te sentir, que je rêve de toi les yeux ouverts. C'est pas peur de ne pas t'avoir, que les lettres que je t'ai écrites ne te parviennent jamais. C'est pas peur de te perdre, que je crains de t'appartenir c'est pas peur de te partager, que je veux te protéger. Je t'aime pour moi. Ma chanson, mon univers, c'est toi. Enfin, quand je t'ai eu, quand tu es venu à moi, toute pensée, toute émotion personnelle, j'ai senti que tu es ma symphonie, Ta vwa menm de loin, me les un melodi. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Oui, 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 oui. Madame Kieta, madame Gasson, ma esti ou ye. Bon, e eh bien, je ven lir un deni poem poske, poske, e mwen, mwen, et, mwen konen anpil non, nan nou preng, preng gou nan sa la. E sa m dek, nou sou pou zegen liv sa la. Nou sou pou zegen li poèm sa, ba mou gade, e mbal li yon lot pou nou, e tan mwen, mbal li yon lit pou nou, mbal yon lot pou nou la, e pi, e um, um, tan mwen, e si ou fèd branche la, wap, wap suiv Dr. Benoit, e m apresite kek poèm nan nou bouken ke Madame Kierta George, E ap fè an vant de sinyatur E le 16 fevriye euh, Nan an tiyèz Mwen depon nou tout moun vini bali sou prole Moun ki genyen Moun ki risk ki wè ke E vreman Ki wè e lesans sa diyo la Ndamen gade yo Et donné que notre pays traverse des moments difficiles, notre pays dans un état chaotique, et, et Kata a écrit un, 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 un poème sur les nuits d'Haïti. Nuit d'Haïti. Il y a des moments que le temps n'efface pas. Telle tel est la privation d'une âme qui a occupé. Tous tout l'espace, tout, tout l'espace de, de, no, de notre passé régit notre présent et en dépit de tout convoitise encore notre futur. Nuit étoilée, bondée de lumière scintillantes et de bougies allumées, nuit bouillante, animé de souvenirs heureux, nuit ivre de gens joyeux, nuit coutre, où le sommeil laissant passer à la fête, nuit qui s'effaçait au petit matin silencieux, où les rayons de soleil réchauffaient les cœurs assombris, nuit déserte, portant encore les traces de la joie Nuit de jadis. Ô oh, nuit de mon pays, quelle nuit que sont les nuits d'Haïti. Nuit sans parole. Où le silence parle. Nuit de mystère. Nuit qui carillonne le pieux moment de l'Angélus. Nuit de suspense. Où chaque buis fait palpiter les cœurs. Nuit d'amour. Nuit de rêve, nuit chaleureuse, nuit de ténèbres ou une pensée. S'enfuit dans l'inconscient, nuit, nuit de fées enchantées, de pouvoirs magiques. Aux nuits de mon pays que j'aime, aux nuits d'éternelle beauté, que sont les nuits d'Haïti. Bon, ça, moi, l'Itoile. Mwen li 3 bel poem bonon. Uh, et ma, et Nelly Ducrepin, salu. Betty Bela, salu. Um, uh, Leswa. Uh, Betty Bela, Emila Diankun. Beautiful The Poetic Mind, dasho. Kè uh, louti du bouken? Louti du bouken, se do le kouloar de la rejueksyon. Le kouloar de la rejueksyon. Jè mè a rejie diè kè, Bon, bagaille, m'a pu vivre, ça m'a perdu longtemps. Ah, bon. Eh bien, c'est ça. fait Tu vois, j'ai Marie, Ça fait que moi, mes audiences, mes audiences sont audiences qui est matière grise. Et pas toutes audiences. Je ne suis pas les poèmes avec eux. dire, ah, qui va parler poèmes, ça Il faut que ce soit une audience qui est qui, qui sophistiquée. Ça fait que moi, mais ça. Euh, bon, moi, je veux dire que notre carte a besoin de nous, notamment, et de notre compassion. Um, uh, good evening, Nikki. Et du Jachin, salut. Kerta, c'est, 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 avec un grand plaisir. Uh, um, uh, Betty Bella me demande, est-ce que je peux trouver sur Amazon? Kerta, tu as beaucoup de personnes qui, qui requièrent, um, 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 uh, ton bouquin. Donc, tu n'as qu'à répondre à ces gens-là. Betty Bella t'a demandé, je crois que Kat Inenrich t'a demandé. Aussi, Génère Nelly t'a demandé. Donc, euh, donc euh, je pense que, Karta, tu dois en compter avec ces gens-là. Donc, avant de leser, et étant donné que, vraiment, les poèmes ont entré dans le cœur en ils ont entré dans en le nom Ma, ma, je vais si ton dernier poème encore. Um, um, ma vais écrire si ton dernier poème. Mon dernier poème. Mon dernier poème. Parce que belle, belle, C'est beau. C'est beau. C'est beau. C'est déjà arrivé. dit déjà arrivé. D'accord, hein? Eh, yeah. hein, yeah. ok. Bon et, et Canada que venez danser l'amour avec moi à l'Antilles, le 16. Bon, uh. <laughs> ok. Mille dix Doc, you must read two poems every show. You get it. You get it. Ok. Ok. You get it. Bon, Jamari, tu es d'accord? Jamari et le poème Lily, que de choses, que de choses, je ne dévoile pas. Elle ne blesse personne. Le hic, c'est que moi, j'en souffre. Que de choses qui me de mentent. Des choses qui apparaissent comme des fantômes. À longueur du jour et de la nuit. Des choses qui font palpiter le cœur. Je dirais des rêves, mais je ne rêve pas. Que de choses inquiétantes, que de choses étouffantes. Pensez-vous bien des choses qui m'empêchent de vivre, que de choses j'aimerais dire, la bouche entr'ouverte, les mots qui me manquent, mais mon cœur parle, de, de ces choses qui font mal, qui me font avoir peur des choses qui saignent en moi. Vaut mieux me taire de parler, mais c'est vrai. Je suis privé de toute liberté que de choses je ne peux dire, des choses qui me tourmentent, qui m'inquiètent, qui m'étouffent, qui saignent en moi, des choses insupportables qui entraînent en moi La melankoli Ke jè peur Do se chòz Dène poèm sa, mkwe ke nou tout nou men Gè anpil bagay Nou nanvidi nou baka dil Anpil bagay ke Ki, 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 ki fè nou mal nou baka dil e Gè anpil nan nou kajou Ou joun tèt nou nan poèm sa E m apil lè ankon an ou dèzièm fwa Pwèm yo fol yo, dè fwa pou rentrè nan san Pwè, ankon poèm sa Gè lè kè dò chòz Am um, Et, les, et, les, et, les gens, et pour les gens qui n'habitent pas à New York et qui ne peuvent pas participer à la vente de la signature, donc, Kerta, um, um, il faut que tu um, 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 dises -que quelque chose. Et Kerta, tu, tu, tu es avec nous. Donc, Betty Biela a demandé une question. Et pour les gens qui n'habitent pas à New York et qui ne peuvent pas participer à la vérité, de, qui, qui ne peuvent pas à la vente de signature, um, Kel um, um, uh, e le chwa e, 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 e pou se person um, uh, Po et la gen bel koup lume Lè an pi, li gen bel koup lume Bel koup lume Je ma repit yon di an ke Ki an fe mjwen bou ken sa Ok, ki ata Ou gen pil moun la uh, Ki okay. ata um, uh, ou gen pil moun la Ou gen pil moun la Tout moun ki mando ki fe mjwen la Ki ata forjwen kontak ave, ok Donk tu va fwa ton ti devwa la, men jama repeti mwen de ki yon ti fwa ka jwenni, beti be la an bezon jwenni, jenene li jwenni bezon jwenni, mi djwa ta sij bezon jwenni, gen pli moun la ki bezon jwenni, sou, e mboks tout moun kouwe ki la, ki sou chowa, ki enterese nan bouken. Ma pli pou em sa anko, paske pou em yo lo, lo li yon kouye fwa, fo li yon dejen fwa pi yon tre nan sa anko. Que de choses, que de choses je ne dévoile pas, elles ne blessent personne. Le hic, c'est moi, j'en souffre. Que de choses qui me tourmentent, des choses qui apparaissent comme des fantômes à longueur du jour et de la nuit, des choses qui font palpiter le cœur, je dirais des rêves, mais je ne rêve pas des choses inquiétantes que des choses étouffantes pensez-vous bien des choses qui m'empêchent de vivre que des choses j'aimerais dire la bouche entr'ouverte les mots me manquent mais mon cœur parle de ces choses qui font mal qui me qui me font avoir peur des choses qui saignent en moi Vaut mieux me taire que de parler. Mais c'est vrai. Je suis privé de toute liberté. Que de choses je ne peux dire. Des choses qui me tourmentent. Qui m'inquiètent. Qui m'étouffent. Qui saillent en moi. Des choses insupportables. Qui entraînent en moi la mélancolie. Que j'ai peur. De se chouz. Bon. Me zami. Mwen li poem sa yo. E gen pwize poem anko. Euh, Kerta, men fel, me felicitasyon. On bou ken sirye. So, uh, Kerta, tu pou an kontak avèk tout moun ki layon. Moun, moun kabite nou yokyo, mwen ta vin tan remen nou, mwen bay Kerta. On gro, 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 gro support pou liv sa yo. pour pouvoir pour ça et quoi qu'il a dit que la, la plus, quelques poèmes et, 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 et ce sera là bon donc marie france salut uh, good evening florence qu'elle uh, a dit que ce sera bientôt sur Amazon et, et... j'aimerais répéter que tu as une belle plume uh, oui um, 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 ok qu'elle a dit que vous allez tous aimer le poème à la page 67 qui n'a pas de titre donc étant donné que pour être ça, ma moi ça. ma m'obliger et Lily, parce que, pour à dire que Pas 76. Bon, Lily, 76. Ok. Bon, eh bien, ma pli, donnez ça. Guy Rameau, comment ça va, Guy? Comment ça va, Guy? Guy, merci d'être branché. Je suis en train de lire quelques poèmes, de, de, de bouquins. Um, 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 qui, a écrit, qui a été écrit, par, un, par, par, par une collaboratrice, Madame Kierta George. Voici le bouquin. Donc j'ai lu quatre poèmes, mais la poétesse m'a demandé peut-être de lire un, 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 un dernier poème qui parle un titre. Donc l'aimer moi des moyens -moi pour me lire et je vais, je vais faire de mon mieux de lire de, de me lire. Bon, poème non, pas un titre. Je t'écris des mots à amorphes. Comme il circule dans mes veines. Comme il s'accumule dans mes, dans mes, dans, dans mes organes. Rien que pour te faire l'amour. on va commencer encore. Je t'écris des, des mots amorphes. Comme il circule dans mes veines. Comme il s'accumule dans mes organes. Rien que pour te faire l'amour. Comme c'est beau de te caresser par écrit, je refuse de t'appeler, de peur que le murmure de tes mots ne trouble mon bonheur. Ma vie ce soir est toute pleine de toi. Je perçois les battements de ton cœur au trifond de mon cœur. Au trifond de mon corps, mes amis, ce serait un mot de passe. Je tremble d'émotion. À tel point que l'encre de ma plume se déverse goutte à goutte. Je suis déstabilisé. Je t'imagine tout le long de mes rêves privés, au fond de mes désirs ardents. Je t'aime avec amour. Te toucher, te caresser sont les délices de ma vie. Je t'aime tout en refusant de savoir le pourquoi, le comment. Je t'aime tout simplement. Le cœur a son mot de passe. Si ce n'est pas souffrir, c'est sûrement aimer. Oh là là, bel poème qui est en train de poème, bel poème, bel poème. Bon, ben, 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 ben c encore son poème que qu'il a demandé pour me lire on va livre il y a que les poèmes qui sont pas 76 là on livre on, on, on poème qui paraît un titre OK et et, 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 je, et je je vais relire le, le poème parce que c'est on, on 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 va prendre vraiment le le et le sens et on va reprendre le sens, le sens et puis les sens aussi bien de nos poèmes après avoir lu le poème à plusieurs reprises. Et, et laisse-moi sentir l'entrée ensemble. Laisse-moi sentir, sentir et, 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 et poéter cela entrer ensemble. Donc je, je, je recommence. Je t'écris de, de des mots amorphes comme ils circulent dans mes veines. Comme il s'accumule dans mes organes, bien que pour te faire l'amour, comme c'est beau de te caresser par écrit, je refuse de t'appeler, de peur que le murmure de mes mots ne trouble mon bonheur. Ma vie ce soir est toute pleine de toi. Je perçois les battements de ton cœur. Au tréfonds de mon corps. Ce serait un moment, un mot de passe. Je tremble d'émotion. À tel point que l'encre de ma plume se déverse goutte à goutte. Je suis déstabilisé. Je t'imagine tout le long de mes rêves privés. Au fond de mes désirs ardents. Je t'aime avec amour, te toucher, te caresser, ce sont les délices de ma vie. Je t'aime tout en refusant de savoir le pourquoi, le comment. Je t'aime tout simplement. Le cœur a ce mot de passé, si ce n'est pas souffrir, c'est sûrement aimer. Oh, mè ay sèrye, mè ay sèrye. Ah, nan, jè pe pa ouvri lè zye, porske jè sè de mè apatre nan, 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 nan poèman, sè, sè, wè, ouais, mè, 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 mè subi ou fenomen de metamorfose. Lorske map li li, map eseye, map eseye e, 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 e fe tout moun entran dam. Donk an, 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 wey, goutan goutan, tu em sa, eh. Tu em sa, voske e, lop li, lop li yon poem, foy eseye, e, e ou, ou entre dan lam de, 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 de poet la, be poetes la, pou ka fe ou di san santi e, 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 e chak moun. Donc, c'était vraiment un um, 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 et, et poème sérieux. Et donc, um, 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 bon bagage. Et, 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 bon bagaille, Bon bagage. Et, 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 et puis, m'a um, dit nous pour supporter et. supporter et. et. et, et Qatar. M bavle fin li tout liv sa, m darit la swela, m dalit tout poem gila, m teman, teman poem yo dous, yo, yo bon, yo gou, m pren, m um, menman vi loun denye, an fam ale, porske vreman, e, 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 sa, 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 sa fe plezir, tu va, um, sa fe plezir, m darem yon lonti bagay tou kout, Um, uh, on ti bare tou kout avan male, avan kon se chowa la, e on ti denye. On ti denye tou kout, bam gade, on ti baye ki gen on ti baye la dan. Um, um, e, e, e ben, gen denye map li ya, uh, ben, e se, e, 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 e se mil fwa mersi. Don karta, e, e, e di tou moun mersi, e li gon poem li di mil fwa mersi. Donc, et je, et je vais et, et clôturer et ça et, et par poème ça qui dit mille fois merci. Mille fois merci. Merci pour ce grand changement que tu as produit dans ma vie. Merci de m'avoir enlevé de ma léthargie. Merci de ta chaleur. Merci de m'avoir inspiré. Merci pour hier. Aujourd'hui et demain. Merci pour toujours. Je chéris le plaisir de te parler. Tu as soufflé en moi et je me sens revivre. Merci pour cette confidence retrouvée. Cette force qui m'habitait. Pourtant, je la cherchais à l'extérieur. Merci pour cette découverte. Merci pour ton et plus particulièrement, merci pour la confiance placée en moi. Merci, mille fois merci. Ça c'est poème. Mille fois merci, par par, par Kierta. Encore une fois de plus, malgré ma, ma, ma tout, encore parce que poème 9 faut lire deux fois pour pour entrer dans ça. Mille fois merci. Merci pour ce grand changement que tu as produit dans ma vie. Merci de m'avoir enlevé de ma léthargie. Merci de ta chaleur. Merci de m'avoir inspiré. Merci pour hier, aujourd'hui et demain. Merci pour toujours. Je chéris le plaisir de te parler. Tu as soufflé en moi et je me sens revivre. Merci pour cette confidence retrouvée, cette force qui m'habitait, pourtant je la cherchais à l'extérieur. Merci pour cette découverte, merci pour ton temps, et plus particulièrement pour la confiance placée en moi. Merci, mille fois merci. Bon, ça c'est un bouquin qui est écrit par Kierta George, El va, va avwa un van de siyatur le 16 fevriye a lantiyèz. E notamwen depo tout moun yo ba kerta su prole. Non wè ke se yon fam avèk an pil bel matyè grise. E man pil nan nou ka apresye li. Bon, tout moun ki ta avle yon liv, nou ka inbox kerta. E pi kerta apasurye nou pou nou, nou joun yon liv. Okay? To kon ki ve avran un, un bouken, se bouken la, li, li, li sou wazen nan bibliotek nou. Okay? To kon ki ta vle gen yon bouken kon sa, mta misere ke pou non ta fe le neseser mta gen. Bon, dwezyman anons lan, se le 23 fevriye ap gen yen um, Asclepius Medical Society kap fwen fundraising party. Um, se gen go de gou asosyasyon de medsen, se AMS. EMS, yon, ya fon fundraising party, kèrda, pat kwaen, ya fon fundraising party, le 23, e nan Leonard, donk, se pou ede, timoun nan Haiti, e pi la avek klas, so tout moun ki ta a reze tikè, ale nan Eventbrite, e pi ache tikè nou, e se la pon bel fèt, e avek, avek, E monsye klas yo krenye men klas, medam gen men klas yo, nou ba vin nou nou bel, nou bel hall nan Leonard, un, bay, de, bay, moun, bay moun asoulye, bay sirye, ou pren, dress to impress, bayman ti la, donk veni an grand foul, veni supporte IMS. E finalman, genye un lot grok gala anko, e ki sa se, sa se, E asosyasyon sa, se li menm ki lambrillon, lambrillon de tout asosyasyon. Yo li li li, E-M-H-I, yo li li, asosyasyon de medsyan isi an l'ekranje. Ya fe, on, on, on gala tou, on gala le 6 avril avek Tropicana. Ya fe li nan, uh, nan, e, eh, nan, e, eh, olala, oh e... Eh, Mèm bi nan kote a, mèm bi nan kote a. Oh, hey! Bon, te mèm bi bati. Bon, an tou ka, mèm pa fè nan kote a avan kite la. So, y a fè li nan kote si gyo nan Nangalan. Le 6 avril, mèm an nan osi bientou pou nou veni supporte. Kresa lo Country Club. Thank you. Kresa lo Country Club. Crest Island Country Club, ya fè li nan Crest Island Country Club, le 6, le 6 avril. Nè, e prejidant ki, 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 ki la konye la, e li le Karl Latortu, Dr. Karl Latortu. Mè chè gonsi vli, France, yon nou, gwo poujè, pou asosiyasyon an, mè chè vli fè, mè chè dè baye seryè. E yon bagè ke, Dr. Karl Latortu yon yi fè, li anvi, e, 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 e di, disemine, an sot de edukasyon, an, e anser de training pou gade sikil di ka pou te ka kanmem e pou te an kontribusyon nan domen sante nan Haiti. E nou konen nan Haiti, pi goup probleme nan Haiti son kisyon de urjans. Urjans absan nan Haiti. Le swan d'urjans nan Haiti absan. Ok? So, sa ke Dr. Latortu panse fe avek komite ya, yo, yo panse pou yo e, e avek, avek e, e jan ke li pa kon se fe li, li pa li, li, li pran Delma kom on model, oske met Delma se si yon nan komyun ki pou bien sukture, yo, yo, yo gen yo gen pil ambulans epi yo gen pompye epi yo gen pil sukouris yo gen pil skat e do te la tortue e amache am, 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 am pou ale etabli un course training of, pou EMT an Haiti, um, ki pou bayt e moun yo, ki jan pou yo, e, e dil avek un urjans. Donk, um, bayt sa yo ki pale implemente yo, so lovin le 6 avril, ou pale we tout detay sa yo nan, nan, nan gala. Ok? E, Donk, me tout konwen, Ou kwa kabre mase yo, yo prale ide nou tou pou yo fe, feti frey nan Haiti. Ou konen, nan Haiti pa rin pa aven. Fwa achet achete steloskop, fwa achete en e, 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 pil lot bagay pou pote an ba. Woske son, son bagay ki wap free of charge, ke AMH yo prale fet. Don, nou gen rejison pou nsupote Baye Sao. Ankon yon fwa dobu, nou gen 3 go fet. Le 16 fevriye, ki atak apon vote sinyatur. avèk impresyon nan Antiguez. Nou gen le 23 fevriye AMS kap fon fèt nan Leonard. E finalman nou gen yen AMHE le 6 avril avèk nan Cresalo Country Club nan Long Island. Donk, mil mersi. Bam salye moun ki pat gen mba gen tan salye yo. Ponske mba avle, e okè moun ye beti bela mde pran fili mwenye. Mde mde ban filing, mde ban bon, bon filing. Claire Toussaint, salu. Holl, uh, Muriel Mimou, Najou, salu. Holl, uh, Leslie, Dominique Montpelas, salu. Holl, uh, Leslie, uh, Marie Sintil, salu. Lila, Lila Sylvain, salu. Bon, an ou komanse Shoa nou? Merke dok dek, nou a pale. Pouyen Shoa, pouyen topikalik, pouyen Merke dok dek? Nè, ou. Nou konen ke e nan fi pi go la peur dun fam, se le kanser. E kanser ki pli kome mou fi ka genyen, se kanser de sen. E se sa fe ke, yo toujou rekomande, on fam ki genyen 50 an, fwa li fe mamogam. Ma, mamogam nan li pa definitif, Parfwa, mamogram kon genyen fos negre, damen izak da ke moun nan genyen kansera li pa wel. E si sa fe ke, yo toujou, parfwa, leke gon suspisyon ou mas, yo toujou ale boku pou lwen. Nè, um, genyen ki kanser, li la Silvan, salu, genye kanser desen ki ou debu, yori leyo, amm, um, Uh, atypical hyperplasia, ok, uh, atypical hyperplasia, and, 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 um, and, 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 um, and also, ou genye kanser ke li, kanser noman in situ, kanser sa ou se kanser ki, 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 ki primalignet, ok, so moun sa yo le kanser ke, le kanser okay? yo okay. mwede ke, sa pou fè avè yo, so, selon, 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 e yon etude ki fèt, yo gade, yo, yo gade 450, 408 fom al aj de 57 an e yo gade e yo, yo, yo te, te pran e 11% blan 30% mounwa epi resa si ti si, de blan yo gade akè e, poske logi kanser etipiko hyperplasia ou labular korsinoma in saichou bay e sa yo Se, on, se pri, yo pri malin nen. So, sou pa, pa fon bayare yo, ya vini invasive cancer. That means ke di ka spread. So, etu gwen sou ti fek ki mwode a ke, eske sou trete moun sa yo, eske yo ka empeshe kan se arive. E yo te fon etude, yo pren 408 moun, de, yo fe etude la de 2015 a 2017, yo pran, on koup moun blan, on koup moun noa, epi yo trete yo. Yo trete yo avek, te e, maxifen, anastrazol, te medikaman sa yo, e yo bay yo panan 5 an. E lor an biro, yo trove ke, leke yo trete moun sa yo, bay preventive treatment, ou ridu chans yo, pou yo devlope full-blown cancer. Ok? So, si, son etude ki te fet, ki demontre sa. So, si wak a doktorya do de adan ke ou genyen atypical hyperplasia, ou genyen labular carcinoma in situ, doktorya l ap diskute sa ave ou, l ap djouke l ap bon medikaman, se pa pou tri te kansela, non? L ap bon medikaman ki pou empèche ou ou devlopè full-blown cancer. Full-blown cancer. Ok? Donk, son chwa ke ou e ke on fande gen yon kounye la, pwanske si ke doktor a fon biopsi pou ligli joun sa, e doktor a pa fon yon aveli, eventuelman, down the line, ou pra vin devlope foun lankan chou. So, donk, e se sa ke, e ki genyen in terms of, of of new treatment modality pou, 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 pou moun sayo. Donk, um, uh, e se pa gen mon ki gen kisyon, Uh, doctor what if um welcome bro. welcome welcome so um let me say let me say it in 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 english just in case that i have some english viewers who do not understand Creole now in tonight in a medical update um we're gonna talk about um the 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 um um preventive treatment in women who has uh in women who have Atypical hyperplasia of the breast. Hey what's up bro? All good bro all good all good all good uh and and labular carcinoma inside you. Now um those two cancers um the two those two the, those two lesions I'll say the two those two lesion um uh, breast lesion um are commonly found in women. Um uh, and there was a study done to see whether or not if you do preventive treatment for the stool lesion, can you prevent down the line the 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 the, the emergence of full blown disease? Now, um, they did a study from 2015 to 2017, and they looked at 400 patients. Um, and they uh, divided the patient into into two groups, uh, non- Hispanic blacks, seventy one percent, and the and the rest was uh, was white, and they treat them with, uh, with, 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 with medication uh, like tamoxifen and astrazol, and, um, and they look at the, um, uh, the, the, um, the whether or not um, um, the emergence of the disease uh, is reduced. And they treat the patient for five years, and lo and behold, they found a significant reduction in developing the full-blown disease after five years. So the recommendation now uh, is, is the following: if you are if you have a biopsy, your biopsy has proven that you have atypical hyperplasia of the breast, and it, or if you have a lobular carcinoma inside too, the recommendation is to, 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 um, to, um, uh, take preventive treatment for you not to develop the full blown disease. So, um, that's the recommendation. And I hopefully that, um, uh, people here can understand that. Um, yes. Um, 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 um yeah tam yeah you had the you had the, the tamoxifen yes uh yes mildred um uh, cancer of the breast in male is usually fatal it's usually invasive it's usually invasive by the time that you make the diagnosis of breast cancer in man in male it's usually spread the reason being because male do not do not do, do not um, do preventive um, um, screening tests uh, like a mammogram. The, ma the male will feel his breast, it will feel a lump, and then it will go to the to, it will go to his doctor, and lo and behold, the doctor will find there's a mass there, and then you know, he, the, he, the cancer. Um, but male do have breast cancer. Male do have breast cancer, but it's usually more. Uh, by the time you, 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 you diagnose a male breast cancer, it is usually invasive. So, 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 I would advise you, male, if you feel a lump in your breast, make sure that you see your doctor. Um, e madame Tassie Simon, digon zake, li menenke, pou mka e aksentuye gen gason ki genye breast cancer. Oui, gason gen breast cancer, men le fèt ke fòm ni men toujou genye, yo fè screening, men gason pa fè screening. Gason an, se yon lò konsa, la mè yon e breast li, epi li wè di yon nou boule. Epi lè la ka doktè, yo fè son nou gam boule. tou nou granman derope ke li gon boule epi yo fon biopsi pou li yo al gen cancer men kanser nan breast cancer nan mer toujou toujou rive loun porske kanser gen tan rive tro loun donk donk mta konsey tout gason chike breast nan tou porske kanser breast cancer nan gason li frekanto Bon, eswe gen kèsyon la nou pou nou le posem? E ma prete la, eswe gen kèsyon pou nou posem la? Anvam komanse nan toupik la pou aswe ya. Anvam mwen li fe 8, li fe 8 eur 10. So nou pre pali la pou 1 eur tan la. E whatever we covered, we gonna cover. Ebe nou ka finire slan mardi. Anvam mwen de komanse a 7 eur. li 8 la, nan finir a 9 pil la. Bon, yon yon pa de kisyon, bon, e anvan m m'm kontinye la, m m'm di ke, yon 3 gwen evenman, pwemiyaman, le 16 fevriye, e ka veni la, Dallon Productions ap, ap fon fet nan antiyez la, le sa, e mananm Kata George wap gon vande de sinyatur don liv li genyen, mwen fet li... plusieurs, plusieurs poèmes dans le livre là mais mais livre là la fait le 7 février Moi, les vient supporter madame supporter Mme Kerta. deuxième deuxième annonce là c'est EMS qui la est, est deuxième pigo association des médecins et dans, dans la diaspora et il y a font fait le 23 le 23 février avec la participation de de de, de, de classe Tout moun konen klas, klas son, lèm di klas, ben, de ben klas. E la fet li nan Leonard, e sa son fet serye, moun asou liye. E, Donk nou tout vini, an, e vini supporti IMS. IMS, ki es IMS? IMS se yon organizasyon de mitsev. ki la non selman pou li ede de joun medsen pou yo antre nan sistem nan, dezyeman, yo genye an pil ro humanikter yo fe an Haiti. Par ekzam, lete gen Earthquake la, et, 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 nou te yon nan goup ki de desen rapidman an Haiti, uh, yo fe an pil, trabay, trabay, an, an Haiti. Donk se yon, de, se, se, se dezyem, pi gran asosyasyon de medsen. Pi gwa asosiyasyon de medsyen an, se li menm si menman tout asosiyasyon, se embryyon tout asosiyasyon, se ewe li -E, AMHE ki li li asosiyasyon de medsyen a yisi an l'etranji. Ya fon fet le 6 avril nan kwe sa lo Conti Club avek Tropicana. E le sa a, e nouman de poutou an suporte AMHE, poske e uh, Emechi koun ya sou la prezidans de Dr. Kada Tortue gen pil bagay ke, ke Dr. Kada Tortue a, a isye mi sou plas men la bezwen e on son de finans ki bou ide baye sa donk lor vin nan fet sa wap vin dans se tropika na men wap vin supporte yon koz pa ekzamp yon nan koz yon nou dinan ke e Emechi bezwen implemente Parimpleman tenon, vle kontribuyen e nan la sante nan peyi ya pou, pou um, etabli on se, on se yu de kou sur le swen d'ujans an Haiti. Non, pou nou fey sa, nou wap bezwen onti, onti tcho tcho. So, lor vini la, e yis wap peyi de e meche. So, tout moun um, um, vin supote e meche. Ban mwen, didan ki, wadi fe if any does an alkaline diet I have on the body as you relate to cancer well um, um, most likely um an alkaline diet would probably uh, increase the, uh, the, um, the, the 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 cell to divide more and you're gonna have more um, uh, proliferation or cancer cells uh, uh, well, no, no, the, the Margaret, um, that treatment that I talk about is not for treatment It's preventive. So when you treat, when you treat, um, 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 breast cancer, that's a different moda that different modality. Okay, so I was talking about preventive, preventive, preventive uh, measures. If somebody is diagnosed with a uh, a typical hyperplasia or or, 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 or carcinoma in situ, if you do uh, the choice is to take tamoxifen for at least five years. Now, um, if someone has water feel. Pouches in their breasts. What is the percentage for that person to develop breast cancer later in life? Well, what field field pouches? They call cyst. Uh, a cyst is, is a cavity with fluid. Um, there are women who have multiple cysts in the in the in in, in their lungs. Um, um, they have to um, um, monitor it very closely. Um, there is. Um, nobody can put a percentage of breast cancer but however um, the risk for develop breast cancer if you are if you have history family history of breast cancer or if you have the gene there's a gene now that you can you that they can do for you to see that whether or not you're at risk they are they are gene, genetic mapping uh, they are genes. There are many genes that they can do. That can, they can they can screen you for breast cancer. So cis um, it's and I know is is an anomaly an, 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 uh, an, uh, that you have in your breast, but necessarily it precludes you to, to develop breast cancer. Um, François César, salut. Derwin Desaline, salut. Gigi Cherie, salut. Euh um, um, Olga hello docteur Olga, Benoît, salut. Uh, François César salut. Bon. Est-ce que Bagin a une question encore Est-ce que Bagin a une question encore uh, You're welcome Mildred. You're you, you you welcome. You're welcome. Uh, but are you is docteur Olga with us Um, I don't know, Francois, is Dr. Olga with us? Dr. Olga Benoit and Silave. Uh, if Dr. Olga is with us, Dr. Olga can present herself and she can tell she can tell us her, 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 her specialty. Well, that's a good question. Can fibrocystic breasts lead to breast cancer? That question is debatable some people will say yes some people will say no but if you have fibrocystic disease fibrocystic breast you have to make sure that you monitor very closely uh because it's, it's your, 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 your breast is made with, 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 with fibrous tissue in a cavity filled up with fluid so you have to be monitored very closely um, um, Janelle a very good question but it is out there. Um, nobody can say yes. Nobody can say no. Okay, very good question. Very good question. Next question. Any any any, any other question? Any other question? Je salut. Je salut. Je n'ai salut. Whitney Baltazar. Hey Whitney. Hey brother. Euh, salut, salut beau, salut beau. chéri, salut. Carol Canon, Edouard, salut. OK. Bon. Eh bien, on dérape là. On dérape. On a à 9h. Pile. Nous t'ai parlé l'autre jour, qui vertu et qualité ou la chance gagner vous pour lutter longtemps, pour souder longtemps. Nous parlions de trust and honesty. Nous parlions de commitment. And we don't we do compromise. Um. That, Françoise Cesar Dr. Benoit. What do you think about the breast cancer, the cancer breakout due to breast implant? Well, you know any foreign any foreign materials that you put inside of you. Can really stimulate an inflammatory process. You understand? Any foreign object you put in your system can really stimulate inflammatory process. And all cancers start from inflammation. So obviously, a breast implant can really incite proliferation in cells and then can, you may have incidence of cancer and especially if somebody is at risk d said if someone has breast cancer in one breast it is advisable to just do a double mastectomy yes it's usually the choice and especially if once they do a genetic mapping then they see that you are you have a high risk For cancer, or high risk pour le for, for gene, you're almost like for the gene, it's usually advisable to do a double mastectomy. You're right, D. Margaret Taysan Grégoire, salut. Théodore Marie-Michel, salut. Bon. Euh, si quelqu'un qui se poser toujours, je vais répondre. Mais entre temps, je vais commencer à faire là Jean-Louis Pierre Oubusson, salut. Bon. yon know, nan tre e vertu ou la chousmou se genye, se kompromi. François César, salu, se kompromi. Nicole Muller, César, salu. Euh, kèta diyan ke, remember to inbox me your address, the book is 20 dollars. So, tout moun ki ta vle, on live, kèta manè pou nou inbox li, adres nou, e liv la kote 20 dolar. E kè dal diyan akè, tout moun ki ta vle un bouken, bouken sa, bouken sa, pou nou embaks li adres nou, e pi le kou du bouken e ta 20 dolar. Mèl um, diyan akè, lately I heard that if women breasts are stimulated, that person is at lower risk to develop breast cancer or true. I don't think that is true. No, I don't think that is true. Nah, no, nah, no, nah, no, nah, no, nah. No. Theodore Marie-Michel, um, uh, bonsoir. Bon, yon nan vertu etre, yon nan vertu etre ke on ou la choussou bozengen, se kompromi. Kompromi an, li important. Se kompromi an, ou, ou obije, uh, ki, ki, ki live liye. Live la, Se teodo se ki tre e vertu ou relasyon sou pou ze genye pou l'kebe la lontan. Non te pale non de deja, non te pale de konfians e onetete, non te pale de komitmet, e kounyala nan pale de kompromi. Teodo Marimichel moujouman akè, ki tre, ki vertu, et kalite ou relasyon sou pou ze genye pou l'kebe pou soude la lontan. Nou te pale mardiya De konfians en honetete Nou te pale de komitmet Kou li an ap pale de kompomi De kompomi an Yes um, Yes Polisistik ovarian Yes The PCOS increase your risk for both For both ovarian cancer and breast cancer Yes di It is Yes Yes It is Yes It is, yes, it is. Um, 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 Notè parle de kompromi Kompromi an li men Son li esensyel Porske se a kompromi an la Ou pou alè esye Dil avèk partenè an Gne de fwa nan wèlasyon E moun nan wè bagayon on jan Ou wè yon on jan Men lò ou jtouve ke et et et, et, et pour aller pencher dans l'autre côté ou même essayer de compromettre pas nécessairement où est mon nom c'est vrai non mais où est essayer jouer mon nom à à à à, à à à à à mi chemin um. oh uh, what kind of book it, it's, it's, it's it's a book of poems um, this this book it was written by Kerta George if you want the book the book is in French if you want the book you can inbox on Kerta and the book is $20 Madame Kerta George so kompon miyan se li esensyal kompon miyan li men li vreman e se sa ki pa pemet ou lasyon e e genyen fos pou kontinuyen Ponsè, nan pi relasyon, e, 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 nan pi relasyon wè ki krempè nan wout, di e ponsè ke tout lèd moun yon gen tèdjou. Tout lèd moun gen tèdjou. Gen yon ki pav lè bay pou lò. An jeneral, garçon trè egocentrik. Garson toujou pansè ke li, li, li menm ki gen yon, yon, yon moun nou pòl bagay yo. Garson toujou pansè ke, se garson yon gen kanson, yon pap give up. E poutan, Se ba konsa pou yo wèl well, la. E pou tan ke lò nan wòlasyon pa gen yon garson yon fòm, pa gen yon garson yon otorite, fòm ou gen yon otorite, it's a 50-50. So, compromise son bagè ki esensyèl. E compromise, compromise la. Uh, uh, yes, I, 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 I already, I've already done, I've, I've already discussed this. There's a lot of topics that we've discussed already, but uh, no, no problem, I will talk about this topic again, sleep apnea. I, I, at, I, I, spoke, I spoke about sleep apnea already, but I, I can always talk about it again. Yeah, so comp compromis, c'est les mêmes qui, qui baoulation et anti-vitesse. E si ou si lasyon te pal kampe, lo ok kon ok pou met avèk partenè ou, ou e ou lasyon vle, vle, vle rou pedalè ankon. E an pil mou lasyon, yo tombe, se porsè ke pa genye kon pou mi antre de partenè. Sa nou panse nou men. Sa nou panse nou men. de sa, eske nou pense ke kompromi important, nou pale de honetete de konfians de komitmen, kon yana pale de kompromi ok kompromi nou relasyon li esensyel, fon nou ka kompromet nou relasyon pou relasyon joun elan e an pil fwa nou relasyon kampen nan woud se panse ke se panse ke Pagen kishyon de e mwen right, you're wrong. Et many times, you have to accept being wrong to move on. You understand that? That's called compromise. Wazou gen de fwa ke leke ou gwo di la vek on mwen ki yon strong character, ki gen yon yeah. very domineering character, Keep very strong in character. You have to go very easy with that person because that person always thinks he's right or she's right. Lors que na a monté, on même veut essayer descendre pour meet the person halfway. Et quand I voit wrong, ou faire mon comprendre que right to avoid un vacant. So it is imperative. That you compromise and compromise come with maturity. You understand that? Compromise come with maturity. Yeah, my just to say yes, dear. Yes. <laughs> yes. Compromise was coming with maturity. As you get more mature, or as you get as you age also, you tend to be more lenient. You need to be more compromised. li pase la, li soti la. Ti wè? Pou ka vive. Pou se so, gen fèm ki pari yon palan pil an zore, gason. Men pou gason vive, lopi jè di, chéri, you're right. Pou bom zore yon mwen. Se kompromise. Men, si ke wap fèm nan babye, wap babye an semanvel, moun chè, wap jèm dormi. Wap gen la pè nan kala. So, yon yon sa kompromise. Uh, Jacqueline Noisette, salu. Imane, jankou, relationship work, work best when you put each other first. That's correct. Um, uh, jankou, nou a zet, bonsoir. So, se kompromise la, kompromise la, se konsa ke li e de relasyon, pou relasyon, jwen jaret pou relasyon, feti mache. Bon, avan pase sou lot la, eske nou pa genyen anye pondim ? Qui ça nous pense nous-mêmes de compromis là Ça nous pense nous-mêmes. nous là, maintenant là, maintenant là mes amis. dit que, I don't like to talk a lot about the same things. I can stand a nagger. okay uh, did you agree when you when you love your partner you always aim to please them and if they also love you they aim to please you as well in this kind of scenario compromising is not difficult it's both it's, it's both partners working in tandem for the betterment of the couple in one accord there's no pride I I I, I agree. Miranjou dina ke fè semblan de ne pa kompran Tout sa son fòm de kompromè, de, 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 de kompromèz liye Lò lè wè ou fè kè ou fè kompsi kompromè wè Sa se kompromèz Kat lè dina ke in a relationship both should kompromèz Not only one person has to kompromèz all the times I agree, I agree But sometimes, sometimes When you deal with somebody with a very strong character, sometimes you tend to compromise. One person tends to compromise more often than the other. Marcel Nicolas, salut. Theodore dirons-à-que. Theodore Marie que compromise should be both ways. And you don't need to be right all the times, although you might, you might be right. That's correct. Marie Jean-Paul, salut. Salut, Marie Jean-Paul. Okay? With, well, idéalement, komponmanja ta tsu boze, both ways. Men, many times, sou komponmanja ki ki yon strong character, di kon damin yon character, yon damin yon personality, if sometimes it's hard pou rale mounza moun metel pou fel desen, fel desen tetle. Telman strong. Nou lep mounza ap sou anvi vive a mounza. Sou anvi an uh, have a I have a relationship to last longer. You, you you sometimes you accept that you're wrong, but not really that you're wrong. Alright? And that's why you say compromise. And I as you can see a compromise is beautiful. Sometimes as as a result, look of in compromise I wow uh, you're such a nice person. I was wrong. And then no, no matter what, you accept that you're wrong and then look how beautiful we are uh, I have a, I have a very strong character but I'm the nicest person to meet no to meet and know okay disagree. I'm too lazy to argue I state what I feel is right if you disagree go, go go for what you want you won't get any opposition from me I'm simply too lazy to engage in any kind of dispute or arguments that's the if he does if it does what I said we don't need to compromise <laughs> that's true that's true that's true but the fact it does what you said he does it mother to compromise yes mother again it's a form of comp of compromise when your husband does something that you want, doesn't mean that he agrees with you Mark. when done when done does something right done if if i'm wrong done tell me done done when when Mark tells you to do something you do it not because you think Mark is right you do it because you, you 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 want to have your peace and you want to have you want you want to move on you do it because you you're compromising Mod, you're that's correct. And done, if done is here, done will answer yes. So done, when you tell done to do something, done does it. Done is compromising with you, not necessarily he agrees with you. <laughs> All right. Um uh Emmanuel, the ability to compromise is a sign of deep understanding of the other, the other person. Exactly, I agree. I agree, I agree. And that's our next uh uh, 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 uh virtue that we're gonna talk about. Um if I'm wrong, I always apologize. That what makes that what makes life easier better. <laughs> Don says all the times that he doesn't want he doesn't want to have that he, he wants to move on, he wants to have his peace. Guys, if you want to have a peace with a woman always say yes <laughs> don't bother do not argue with a woman because they're win over they're gonna win they're gonna win that's a form of compromise done you're so smart man you're smart done you said yes all the time because you want to have your peace you say you say yes all the time done I love you man you're smart Ramon exilus salut. The next one is empathy. The empathy is the is is the ability to understand your partner, to feel your partner, to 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 to, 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 to sentir partner ou j'en ou comprendre l'émotion, ou comprendre ou comprendre Jean uh, parce que pour, pour comprendre Di, pou, pou, pou valorize empathy, fò vreman ou, ou, ou konè lè partenè uh, e, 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 e pasantil byen. Lè partenè goun bagay ki fè l'mal ou mèm ou, ou esye antre lè sentimen partenè la pou esal genyen. Bon mwen, di diron zake, depending on the person areas of expertise, that person Uh, his, argu uh, his arguments should take precedence over the other ones. For example, if it is about decorating the house, my opinion counts more. If it's more, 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 uh, uh, more if it's about any kind of electronic device, his opinion counts more, and so and so forth. I agree. Uh, Theodore my mission, i agree. I detest being reprimanded for minor issues. Okay. So, empathy guys is the ability to understand your partner to feel your partner pou kompren sentimen partner pou kompren e, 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 e sa ki sentimen ou partner ap traver ki, ki, ki etap ou partner ap, ap, e, e, ap, ap traverse a sou kompren za pwansou ke genou fwa ou gon partenè, partenè la, la p travesse ou momen ki divizil, e li kache tout bagè an dani, li pa eksteroize yo, me, nan, nan vizaj moun nan, ou ka weke moun nan genye du mal. E se la ke mpeti enpet, avini, ou kwen tre nan, nan dam partenè la, pou kompren sentimani, pou kompren... sa moun ap traversè. Moun nan kap goun mou ve mouman nan travay, epwi moun nan e moun nan e, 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 e mou na pa vle verbalize li, li pa vle eksteoize li, men se ou menm ki pou la pou fe le soti de yo. Moun nan ka genyen, moun sa so de malez avek moun zanmeni, On zanmen ki di yon moun fe bagay sou li, ki fel mal, ka prongen an an dan li, li, li pa avle pale li, me ou ka we patene a li mal alez. Se ou menm ki pou ekstyoizil de yo. Yo le sa empathy, to understand, to validate the feelings of your partner. Sa nou panse nou menm. Ma di, I can even have an argument with him. When I ask him, Aren't you going to say something? His answer is always, You said it all. He's a smart man. <laughs> Don is a smart man. I agree, man. I agree. Don is right. Don is right. And that's the best way to have your peace with a woman. Yes. Uh, if I'm doing excellent in our relationship, compliment me more. And that's what we're going to show me your appreciation. That's called empathy. Exactly. That's, that's empathy, that's empathy. You understand, you value your partner, your, your partner le parteneur, le parteneur gong bagay, ou du mwen le, le gong sentimen la ke la travese. So, so nou pale de honetete e konfians, nou pale de komitmen, nou pale de kompomi, nou pale de empathy. So, sa nou pense nou menm la, de empathy ya. Maptan nou la, anvam mpombe sou lot la. Euh, Ted Zami Dorvil, salut, koman sa va? Ted Zami Dorvil, salut. Ok, sa nou panse de empathy ya. Sa nou panse nou men. Anvam ale nan lot la, lot topik la. OK Eh bien, ma, ma move. L'autre c'est forgiveness. Forgiveness. Le pardon. Non relation qui paguent le pardon sont relations qui pas qu Parce que nul n'est parfait. Pas qui parfait. Nous tous gagne faux, nous. Porter une carafe en bagage, qui va ça Faut apprendre pardonner mon Bon moi ça Emmanuel Yaku. However, if one person always show empathy and the other does not, it can lead to resentment. I agree. I agree. Dit bien Empathy is the ability to place yourself in someone else's shoes and truly have compassion for what they're going through. A lot of people out there are narcissistic and incapable of empathizing. They blame everything on their partners and take accountability for nothing. Their only focus is self interest. Everything is about them. Yes, that's D that says that. So, Nou men kontinuye bay opinyon nou, men map kontinuye a devlopi rest, restopik yo. Forgiveness. So, moun ki, moun ki, kebe bagay ti zon nan zon, zon ki pa mè padone, wòlasyon ap kampe. Nan tout wòlasyon, Fok a padone. Fok a pase y ponj son se de bagay. Fok ke ou gon grandeur dam kou di kon zake sa ni pa important. Gen bagay ki boko plu pou en profondeur ke sa. Men gen moun touti bagay yo kenbe, yo rankunye nan non nan ou lasyon pa gen renkoun. Sependan, men gen de fwa, ka gen renkoun. Par ekzamp, sou gon neg ou gon form kap djou beti sou d la jounen, kap djou remaman ou d la jounen, kap gre lo bou zen nou d la jounen, ki ba ren rispe pou ou devan beti tou, sa, Pag yo ken moun kab li el. Sa fok gine vse lap djur. Se, se de bagay pou moun pa, pa fè. Pou pa joure on fòm bouzè. Pou di lap kouchè apè jè gason. Pou pa dil beti sal. Ou di mwen joure moun man. Fòm nan pap jèm fò give ou. pa gen fèm kap fò givò. So, son garson gen bouch sal, garson gen men di bètiz, jwè maman fiyè, ten fisa bozèm, fisa pap kap fò givò, is gonna be difficult fò for, for givò. So gen, gen gen kondisyon ke vreman fò givò le fsa li, li difisil. Ehm... Um, magic is hard to forgive but you have to forgive sometimes mod theodore magic is i'm very easy to be contented with my man even quicker to forgive that's very nice some Sheena veils. salut deez true forgiveness is extremely rare and in my opinion forgiveness does not exist janelle Nelly deez se si moun nan nan, se si moun nan kontinye ap fe men bagala, konbyen fwa pou padonel gen moun ki gen tet di. Sa, se vre. Ja, kren nan wazat di kon anke, eske, eske se vre dokter, man moun te kondi yo, de moun ki rete marye lontan, gen men temperament. Ouye, Manman te kon di msa. Me, pafwa, ou kon gen temperament opose avek ou moun. E pi, moun nan ou rete lontan ave li pa kompromi. Wali? Wali la gen? Pa kompromi. Pa ekzamp. Fem lontan yo. Fem lontan yo. Maman nou. Maman nou, me zami. Monsi lontan yo negote gen gen pijwe femm. Nèkote fè anpil bagay. Mè, mè dam lontan yo, yo te, yo te, yo, yo te re, rezi an an relasyon an par kompomi porske yo vle, yo pat vle pou pitit yo pa genye an papa nan kaye. Lout sou de kompomi an important. Imagine you can forgive but you cannot forget, especially if the behavior is repetitive. That's true. Agree to forget is to let go and start anew. People said I forgive, but I don't forget. By definition, if you if you don't forget, then you don't forgive. I agree. I agree. They will they the forgive. And forget, you never forgive. That's true. Uh, Tidore, We're hey Sister Pam. Welcome to the Welcome to the house. Welcome, welcome to the house, Sister. Dominique Tidore, salut. Maïreine Mental abuse is just as bad as physical abuse. How many times are you going to forgive someone for the same thing? Maï Fleurette Duchalindor, salut. Teolo diyan ke, nek malive dwe rete lakay maman yo selman. Oui, dako. Petushka di kon sa, petushka jo salu. Dominika diyan ke, tou e is human, to forgive the vine. So, nou dako, ke gen kondisyon. Mwa di ke, can't forget, unless you are full. <laughs> Hehehehe. gen kondisyon, gen kondisyon, gen ge situasyon, pluto, ke ou moun pa kapaka forgive, pafwa, konm di talwe ala, pwoske tou depan de repetisyon ensi dan yo, pwoske ou moun kap jouri ou fom kap dil betis tout la jounen, kap jouri apante nan moun nan, kap di fom nan son bozen, fom sa li pap jom karite avok. you are forgiful you I I'm brutally honest I tell you straight out I don't forget I don't forgive because I won't forget I won't bring I won't bring on it again I will live with the pain but the scars will chip away and my love for you until there's nothing left so that means that D you don't forget If you don't forget, you don't forgive. Um, Mildred Tessie di ke true. Di d'akor sa mdia. Ou moins, ça di mwen sa di, sa di, sa di dya. Oh, uh, Mildred is replying to Marie-Ren Robert di ke true. Ok, ok. Et Mildred replying to, uh, to Marie-Ren Robert di sa Marie-Ren dya true. Sa Marie-Ren dya Marie-Ren di konzak ke, mental abuse is as bad as physical abuse. How many times are you going to forgive someone for the same thing? So, Mildred d'akou avek sa ke Marie-Ren Robert di ya. Magli François, salu. Salu, salu. Nap mou von? L'ot kalite ya, se respet e apresyasyon. Respet, fò toujou gen respet pou pwantounèm. fò toujou gen respè pò partenèm. Respè apòske ke gonsè de bagè w pa ka fè devon moun nan. E gonsè bagè w pa ka di moun nan. Donk, nan wò lasyon fò gen respè. Respè nan tout sens. Nan tout sens. Ma y fred du chèd lèndor, Salut, comment ça va? Ça fait longtemps que nous pas participé. Faute de temps. ok. Mais en tout cas, welcome. Welcome, my ma, ma, ma favorite. Yeah. Respect, c'est un bagage qui est essentiel. Parce que respect à lui-même, sans respect, la euh, relation va tomber quand même. tout. Hein? Nous parler respect, dans le sens ne pas dire notre mot. Resper ou pa ditou bare devan. Resper ou pa, pa trite moun nan nepo dijan. Resper ou modere ton ajon pala moun nan. E geni bagay ou ta anvi diyon moun. Me pa fote de resper pa ka dil. Gon si ba ou ta avli fe. Pa pa, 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 pa respen, ou sou pose, pa fel. L'exèpte brunè, salu. Sou respen, li esensyel. E respen a se glou ki kibe ou la chan. De bi pa gen respen, ou la chan tombe. De bi pa gen respen, ou la chan pa brete. Paske ou risper fòl fèt nan tout lè dò kote, ni gason, ni fòm. E paske debo ki te risper, debo pèdjou risper nan relasyon, son relasyon ki y a morf. So, nan tout sa nou pale talèr la, nou pale de honèteté, nou pale de konfians, komitmen, kompomi, empathy, forgiveness, men risper, se li men vreman ki kembe olasyon. Se li men ki vreman ki glou olasyon. Ponsyo, lor rispeti moun nan gonsi dwe ap wap pe fe. Gonsi dwe ap wap pe fe. E nan men mwispe a tou, gen apresyasyon. Apresyasyon li e potan pou ke se sa kabamounan le gou de viv. Kwanse gen moun ki pa apresyanyen ou potan eva bole. Par exemple, si fom nan fè manje pou ou, fò di chéri, mèsi boku. Fom nan pa dò sa fè manje la pou ou. Si fòm nan achton on ploum pou, fòm an te wapresyele. Si fòm nan fèt ne e, e, poti kado pou, fòm an te wapresyele. Si fòm nan laverat pou, fòm an apresyele. Tout sa fòm nan fè pou, fòm an apresyele. Tout sa gason fè pou, fòm an apresyele. Se si le, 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 le gason bon bel machin, pou bon on bak diaman, pou lachon bel valiz pou, pou di gason, son bon gason. Fou apresye ga, gasonman pou tout salba ou. Si foun nan leve li foun ti kafe pou ou, li pote pou ou, fou apresye ti kafe ya. Di, fou di cheri, mersi boku. Fou apresye ti kafe ya kon se li te dwe ou sa. Sou ou rive la ka ou, ou e fòm nan lavi choset ou, si, si le matin, li li, li, li zo, chéri, men choset pou mète zanpye ou, si fòm nan pasi rado le matin, ou vwa travay, fò di chéri, mèsi bokou. Fò pa fòt pan rade la, mède sou ou konsa. Non, fò di chéri, mèsi bokou. En vise versa, apresyasyon an, li amplifiye, li valorize ou lasyon an. E ou apresyon ou lasyon, se lwa gen respet pou moun nan. Touzat an kon pa respet ton moun, ou pa bje m apresyel. Ban mwen ki sa moun yo di la, ma yi fwe diyan ki respet mutuel ten ki dake. If you respect your partner, you will never have the issues with many things. That's true. Didi was like, people are master manipulators. They learn very early what they can get away with. People disrespect people home. They know they will, they know will allow the disrespect the first time someone Disrespect, disrespect you. Let them know you're not to be disrespected respected. You walk away, and if you have to, if you have to, but do not allow anybody to disrespect you the second time. I agree with that. Jacqueline, saying, Si salut. Lila si diyan ke, respect se premi bagay ou relasyon bezwen. Depi ou gen respect, tout bagay ap antre nan relasyon. Se ndakwa. De lout pi atre ou dat, mersi pou komante sa. Ma ire nou be diyan ke, ou moun ki pa respect de tet li, pa ka respecte ou lout moun. Se sa. So, ni respect, ni apresyasyon, yo vin ansam. Poske ou lo apresye yon moun, se paske ou gen respet pou li. Ok? Sou pa apresye moun nan, pa gen respet pou moun nan. Sou lo re gen respet pou moun nan, tout sa moun nan fe pou ou, ou apresye poske ou bal respet sa. E ko konon diyon zake, respet se, se embryon ou relasyon. Se la relasyon fet. Si pa gen respè, ou lasyon an, lap tombe. Lap pe du nan wout, lap, lap, lap pe du vites. Daniel Camille, salu. Don, li esensyel. Lote la, se humeur. Nan walyasyon fò gen humeur, nan walyasyon fò ke ou ka, ka fone, ou ka, ka, ka fè partenoryi, gen moun ki vreman, ki tendu, ki stif, gen moun ou baka bay blag. Fon nou relasyon, fok a bay blag a partenè. Fok a fè ti bay komik a partenè. Hein? Fok a, e, ou e, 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 laks a partenè. Par exemple, gonzamin kap di mou konsa ke, e ke, li gen probleme avèk Marili, porske li te fè on vant sou Marili. Marili a fache pou sa. Men sou, gen, sou genye ou partenè ou pa ka fè vansou li, enbe mon chè, ou pa gen partenè, mon chè. En, fò ka rilak sa partenè. Fò ka bay, fò ka bay e, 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 e ti blag a partenè. Fò ka fò ni. Tout sa, se humèr. Humèr important nan relasyon. Li fè relasyon, li bay relasyon gout. Nan men humèr la tout, nou ap tou branche li, avek li humeer, li pote amon e afeksyon. Le ke ou wabay blaga moun nan, moun nan tombe la pri, epi moun nan veni apuyye tet li sou ou, moun nan pri, ke moun nan kontan, sa, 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 sa pote afeksyon an tou moun men apotone la. Li apote love and affection. Ou lasyon pa kato jout la jounen, Tendu. Ou pa ka. Ou laksyon pa ka. Tout la jounen. Pou li. Pou li. Pou li. Pou li. Pou li. E stiff. Pou laksyon dju. Pou laksyon. Pa genyen. Pa relax. Ou laksyon ki pa relax. Pa pou jamen ganyen. The love and affection of your partner. Fok ke ou relax. Ou comfortable. Ou kalma. E pi wap pwen avèk humeur. Wap pwen ke wap gen apil love. Wap gen apil anpeksyon. Pon se, ou ka nan ka ban avèk anpato neon. E pou ba moun nan blag. Tem moun moun nan kontan. Moun nan vini. Um, kouzen mou mori le moun kouzen. M bakay pou nou. M bakay pou nou. Lem fin fè chou wap m apri pou nou. Yep. Ou nan ka ban avèk anpato neon. Li bon blag. E pi blag la... Mettez-nous en accord, cuddle together, et puis ça crée un bande you entre vous et votre partenaire. Mais si vous partenaire, pas faire de blagues. partenaire toujours mauvais, toujours de 6. Vous ne jamais gagner aucune love and affection. Vous ne jamais gagner love and affection. DG was like a lot of people love each other but they do not like each other it is important in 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 you know in a relationship that the partner actually like each other having fun together enjoy things together have the same sense of humor all have that in common so they can have a nice relaxed funny fulfilled relationship i agree The next topic que nous allons parler, c'est gentleness and kindness. Un, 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 un garçon supposé un gentleman. Il doit être un gentleman. Dans le sens que il y a une étiquette que l'on qu'il y a la carrière. Par exemple, le parlement généreux restaurant. fwa apren rale chèz pou partenèw. Si la motomachin, ou suppose konen pou ouvep potpouli. Tout sa se kindness and gentleness. E se avek dousoy pafwa ou rale fomi. So gentleness and kindness yo esensyel nan relasyon porso ke fè moun nan boku pou apresye yo. Fè moun nan pou se valorize yo. En lò son moun lò son gentleman Un gentleman is a gentleman everywhere. Un gentleman is a gentleman everywhere. So, you have to be gentle. Et, final, et finalement, dernier topic que nous parlé parlé, sharing interests. Dans une relation, il faut que nous gagnions, nous aimions parce que même les parfois. Oske sou kompantene, ou reme al lanse, ou reme al lanbal, li pa reme al lanbal, ou reme voyaje, li pa reme voyaje, ou reme al lanrestoran, li pa reme al lanrestoran, ou wè dija bagay yo kaba. Fòkè nou tounè dè chèr de semen chòs. Fwa nou remen men bagay. E de se fèt ke, wap really bring the relationship, wap solidifi yon relasyon, wap fè relasyon meyèr, e wap avanse, wap wale boku plouan yon relasyon. Bon, so nou pale de tout bagay sa yo, sommes on dit, il 9 il Donc, so, nous parler, je vous et les qualités et les traits qui peuvent solidifier une relation et qui peut rendre, euh, qui peut vraiment augmenter la longévité d'une relation. Nous parler de trust and honesty, nous parler de commitment, nous parler de compromise », nous parler de empathy, nous parler de forgiveness. nou pale de respect and appreciation, nou pale de, de love and affection, nou pale de gentleness and kindness, nou pale de sharing and interest. So non, la, nou, nou anvam fèmè la, ki es nan yo nou mèm nou pansep ki pi importan pou nou? Teorot diran ke, mesye, mesye ou dwe ede madam yo, le yap clean ka e la. E de timon yo ak de vwa yo pa fwa. Cook breakfast anvam, and dinner sometime, do laundry, etc. Et, et katne diyan ke, compatibility can also, and the compatibility comes with shen interest. Shen interest. Men katne nan tout samdi la yo, kese nan yo ki ou touve ki pi esensyel. Di diyon la ke, choose your spouse wisely. If the man wasn't raised with proper etiquette, he may not be refined enough to have souplesse and douceur. Speaking of being cultivated, if you enjoy going to the opera, going to the theater, going to a five star restaurant, and enjoy concert and traveling trip to the museum and itinerary clubs, and the person was not raised that way and doesn't have any fun in that, and instead is turned off by it. Or sees it as boring, you may have difficulty finding common ground with such person. And you're 100% right, 100% right D. Exactly. I 100% agree. You have to, learn to choose to choose wisely and carefully. So now to Sam Delayo que nous que important? Trust and honesty. Mildred Tessie the Amen she agrees with you. She agrees with you. Um Trust and honesty, commitment, compromise, empathy, forgiveness, respect and appreciation, humor, love and affection, gentle gentleness and kindness and sharing interest. Daniel Kami di respect. Maggie Durand, thank you for loving my shirt. Thank you. Thank you. So, avant de aller là-bas, on a survey. Nancy, Mario, Médian, compromising with trust. François, says, François, dit respect. Kathleen, dit que, they're all important for me. Okay, but there's one that is more important than, than others. Mardi, without trust, there is no relationship. Nansi mwa mwen di, respet. Kyes anko? Kyes anko? E, katnen katne di, respet. J di, respet. Ok, so, mwen anpil moun, anpil fanm, kap gade man swè la, le plus fam yo kap gade mwen, le plus fam yo ki vreman ki ti apilan bi fan yo, ki ti an sa, mil ju di ak yo trust and respect, li las di respect, nou, nou ka wè ke, le ap pale de, de, de barey sa yo, ganson yo toujou ritye yi tet yo, yes, um, kèta di respect, magi di wan di respect, Uh, did you it, is, it is a tie between respect and empathy because if you have respect, you can have all the others, the other ones, and if you have empathy, you can also have the other ones to a certain point. Nicole Diakre, honesty and respect. Magli respect. So I think that um, I think empil en empil en fee ou en pile monde la, regarder la empil yubari respect empil yu valoriser respect en pile Mais nous can regarder bien que l'air parle de De de, de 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 les vertus d'une relation. Ouais, garçon toujours pas vraiment tiens ça comme importance. Nous avec que femme plus plus et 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 valorisée Bah, et ça oui, garçon. Garçon juste là. pafwa se foman ki m ram negasyon alod. Nou weke, an pil filan, ni kopare se di anesty and respect, danye kamen di respect, respect com, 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 comes, the rest follows, e, e fonswa di trust and respect. So, an general, an general, nou ka weke, an pil foman la, bay respect, an pil valeur, porso ke se li menm ki sanse l'embryon d'youn relasyon. Don, nou kontan ke nou te, nou pase sou sa, sou tropik zara, sou mwen, avanman lè la, mwen fonde lè rappel, nou tout abakerta e anpe l'suport pou le 16 février mais mes, mes bouquins sont hein, son bouquin de poèmes et la vente de signature on Fête fait tout a gonbal qui est organisé par et, Darlan production et, avec impression sur et, et Dalan production avec les marassa il y a il fond il y a fond il y a fond on fait et entre-temps Kata a fait un fond de signature de livre Surtout, tout qui a volé un livre, un box Kata, adresse-nous. Le livre-là, c'est 20 dollars. Et puis, euh, et Kata a fait un joint livre-là. Euh, li, lila dit que tout finit avec respect. Si on remet vraiment qualifie aux garçons ce respect qui commençait tout. Je d'accord. Sérieusement. It's something they at the beginning. men by nature are more physical than emotional. As you can see, most of the most of the um, um, uh, talks here uh, were led. Most of the state, most of the statements were led by women. So women are really care mostly about um, these entities than men. So very few men talk about tonight. Very few men talking about tonight. And, but anyway, it was a pleasure to be here tonight. Um, uh, it's um, again. Mabdi um, tout mon merci, Mademoiselle, pour votre soutien. 16 février dans notre pièce avec une fête organisé par Darren Production et puis les Marassa. Sur ce, je vous laisse. Mabdi nous bon week-end, bonsoir de m'avoir suivi. Et on, on se verra mardi à 7h30. Au revoir. Pas oublier, partager le live ça avec un pile, pile um, d'amis nous, nos coworkers et, et gagner un pile d'éducation qui est passé à ce moment-là. On va aller là. Didier dit que « Men love to see women are crazy. They don't understand women. Uh, this would not have been a good opportunity for them to pay attention. Observe And maybe get a little understanding into women. But too bad. Um, not so many men tonight. Um, state anything. Uh, first of all, good night, doctor. Uh, if you want to enjoy the rest of the weekend, thank you. Mark, thank, thanks a lot. And Connie, um uh, you came a little bit. Good, good night. And good night to everybody. And have a nice weekend. Good night.